Bondye p ap bay legen. An verite, an verite, sa p ap pase konsa. Se avèk yon fanm tankou m ou te reve w t ap fè konesans oswa? Yada bokoto makadia. Asuma balakatolo. Dia. Yon demwazèl, eskize m wi, m pètèt deranje w. Deranje m pou kisa mesye? Bon, pa pou anyen, men mwen vle pwofite de kèk segonn sèlman pou ke m di w kèlke choz ki pètèt enpòtan pou ou e alafwa pou mwen tou. M ta renmen w tou aprann sa. Tout sa ki enpòtan pou ou pa oblije enpòtan pou mwen. Nou menm jèn gason, kòman nou ye konsa? Depi nou wè yon jèn fi, nou di pa posib pou nou, anplis nou prèske a pipi sou nou. Epi, kisa w pral di m ki enpòtan? Epoutan, mwen menm avè w pa gen menm resanblans. Trè lwen de sa. M pa t vle rive nan tout limit sa. Mwen te jis vle di w ke Jezi renmen w anpil. E sesi, li vle w remèt li tout ou menm. Se tou senpleman sa. Ah bon? E sa w t ap di m pa t ka di mwen? Poukisa w pa t di m ou se yon pwofèt, ou rele Jan Batis, ou vin plane chemen an pou Jezi? Pwoblèm. Lè w wè Jezi, w a di l m voye salye l. Mwen renmen l tou. Oke? Babay! Pa kite l fè malfetè okenn deklarasyon parèy pou evite malfetè fè mal, fè l gras. Oh, yo baz, ou pap dòmi menn? Monchè oh, on ti fatig m mèt ou menn k ap pote m ale la papa. Men sa k pase w menm? Monchè, on kè kontan nan kò m la. Kisa? Pozisyon nou la, nou pral pran lòt chèz pou n ka pale. Ok baz mwen. Monchè zanmi m, fò m di w sa menm. Alò, ou sonje m t ap pale w de yon bagay men, malgre ke m wè w rive, kòm kè m kontan men m pa ka tann ou di m tout sa w gen pou w di. Monchè, ban m gentan di w sa. Ou sonje m t ap pale w de travay la, ou pa t janm, janm, janm peye m nan travay la men. Wi, ou t ap di m sa, men sa k pase menm? Yo tou pa peye w menm? Monchè men, Bondye fè gras. Lè w tande moun yo ap di, Sonsonn Leplezan ti pastè, l ap priye tout jounen, e pa pou san rezon non. Non men w pa dwe, bib la, menm labib di w sa, ou pa dwe koute pawòl moun k ap di w, paske depi w kwè nan, ou kwè nan Bondye, ou kwè nan Bondye menm. Ah monchè jodi a frè m, mèt travay la rele m patnè m, li peye m tout kòb mwen kach san manke yon goud. Kisa baz? E sa fè w ap dòmi konsa menm? Kè kontan frè fatig zanmi m, m ap panse kisa m, ki pwojè, kòman m pral jere kòb sa a menm. Monchè, men ki pwojè w, men ki pwojè w genyen menm pou fè avèk kòb sa a? Monchè, sa ke m gen pou m fè avèk kòb la, kòm ide, ou konnen, madanm lan, m te vle ba li yon ti kòb pou l kòmanse yon biznis men. L ap enpòtan, sa ap enpòtan. Ou wè sa m di w la? Aprè sa tou, m konnen ou menm, ou pa nan djòb. Dayè, ou se zanmi m. Ou trè chè pou mwen. Sa ke m gen lide pou m fè ankò, m konte fè w kado 25 mil pèso. Sa se kado, sa se kòb pa w ke m fè w kado. Apre sa, m ap prete w 50 mil pèso. Sa ap fè yon total 75 mil pèso. Sa vle di, w ap gen bagay nan men w pou kòmanse yon biznis tou. Paske, si ke kòb w ap antre a, plis kòb madanm m ap antre a, epi rès kòb lan li menm m ap mete l labank, m panse si tout kòb sa yo ap fè pitit men y ap travay, se benefis k ap fèt. Alò se yon fason m wè nou p ap janm pòv ankò monchè. Sa ap enpòtan wi, men pandansetan ou konnen biznis lan enpòtan vre men vòlè, vòlè nan lari a ou pa konnen kisa k gen dwa pase. Monchè, evidamman, vòlè sou pye yo ye. Men, m pa konnen, alò se sa fè m di w sa tou, èske ou menm ou gon ide sou sa? Èske ou gon ide kòmsi kisa n ka fè de meyè? Bon, kòm ou gentan di m w ap fè m kado 25 mil epi w ap prete m 50 mil, m ap panse sou sa, epi apre sa m ap ba w repons, m ap di w kisa n ap fè e apre sa. Ebyen, pa gen pwoblèm monchè. M ap tann ou, paske ou deja konnen m konte sou ou. Non, pa gen pwoblèm, paske m p ap mize pou m ba w repons. Pa gen pwoblèm. Paske ba yo jan yo tonbe a tou, fòk nou òganize nou pou n konn kisa n ap fè. Asireman. M konte sou ou kanmenm. Ebyen rive m te rive wè w wi, m pa t ap rete tou non, paske malgre nouvèl la tonbe pou e m tonbe pou ou epi m kontan sa tou, m p ap tèlman rete, m prale. M konn sa monchè, m konn sa monchè. Ebyen n a kwaze patnè m. Pa gen pwoblèm. Anfòm, anfòm menn. Dakò. Pòte w byen gason. Dakò baz. Anfòm. Ouf! Bondye pa bay legen vre papa. Fayou cheri, mwen gen yon bèl pwojè pou ou. San dout, m konnen ou deja ap poze tèt ou kesyon, se ki pwojè sa ye? Efektivman, se kòm si w te konnen se kesyon sa m ta pral poze. Dayè w konnen deja, ti kè madanm ou pa konn fè w bouzen. Avan tou, kite m felisite w pou kouraj ou. Paske, imajine, m fè plis ke 1 an m ap travay men m pa touche. Men ou pa janm pouse m aleksè, ou still sipòte m. Genyen, nou manje. Pa genyen, nou rete. E sesi, se pa tout fi ki t ap dakò viv yon sitiyasyon konsa. Parce qu'on dit, on ne peut pas suivre où la gloire s'engage. Se vre kon epèk sa trè souvan, menm ke fòk ou ta disponible riske lajan e ou menm ki va rive la. Et il faut savoir que l'amour est un Dieu qui n'épargne personne. Et aussi l'amour porte beaucoup. Sètadi ke ou vle fè m santi tout sakrifis sa yo, tèl ke konnen grangou, manke vètman, ou vle fè m santi ou fè tout sa yo pou lanmou. Asireman, petèt m pa t ap fè yo pou plan. Mèsi anpil pou sa cheri. M swete ou kontinye konsa jiska lenfini. Se pou rezon sa tou ki fè m toujou di, si ke w te lajan ki t ap pase de pòch an pòch, men kote w rive nan pòch pa m lan, m p ap lache w yon may. Paske, m te tankou yon ti zwazo ki t ap vole, men ki pa t janm jwenn yon lye pèzib pou ke m te repoze. Men, Bondye li menm, li mete w sou chemen m kòm yon bèl ti pyebwa ki chaje avèk bèl fèy vèt e ki chaje avèk bèl fwi kòm kalite. E mwen byen kontan repoze m sou bèl ti branch ou yo, fè ti lago sou branch ou, e menm pare flanm solèy midi mwen anba lonbraj lanmou. Waw! Ou fè m santi m ansanm avèk yon ekip bèl zetwal. Petèt se sa tou ki fè chak jou m ap renmen w plis. Kèt mesye! Gade dat m legliz, dat m ap mache legliz, m ap priye, kounya nèg la di w wi li kwè nan Bondye, kounya li t ap travay, yo pa peye l, sa k fè l pa chache yon travay pou mwen tou? A vle di kòmsi e li ki pi konn priye pase m? Enben kounya la li di w konsa, l ap prete, l ap ba w 25, l ap prete w 50, a vle di tout tan pou w ret nan prete, a vle di Bondye sa e pou w sèl li ye? Enben m di w m ap panse pou ou, konnen m ap panse pou ou. Bon, an verite, an verite sa p ap pase monchè, sa p ap pase. Byeneme m ap renmen w pi plis ke jan mwen renmen w. Mwen renmen w anpil e anyen p ap janm ka fè m kite w. Waw! Mèsi anpil pou sa cheri. San pli tade, pwojè ke m gen pou ou a, se yon pwojè de 100 000 pèso. Kwa? 100 000 pèso? Hey! Kote vin pale silvouplè. Ki kote m ye mesye? Avan tou nou sa, non pa m se Fernando Nèf Joël. Silvouplè ka di m non ou. Ah bon? Se avèk yon fanm tankou m ou te reve ou t ap fè konesans oswa? Ebyen, ou tèlman pran kou, ou pran kou tout bò kou. Sa sa vle di? Sa vle di ou pèdi bon sans ou. Mwen menm Fernando nèg vanyan pou yon fanm fè m simagri sa. Zaka la kolobri, assouma bala kataloko, lanmou pran plas la haine, solèy pran plas lalin. Ziada boukoto makadia. O non de sa m pa wè yo depi jodi a menm et tu es ma femme, tu es ma femme.